chalè isi. Waw, waw. Kiyès m ta rele la? Fò m rele ti manzè menn, pase m gen kèk jou m pa wè l. Ya, m pa konnen. Alo? Alo cheri, bonswa bebe. M anfòm cheri, ou menm? Ou konnen cheri, bon, m pa t anfòm non, kounya m ap pale ansanm avè w. Kijan w ye? Wi. Tande non cheri. Ou konnen m anvi w anpil mwen. Tande bebe, sa fè plis ke yon semèn depi nou wè deja men pale, sa pa vle di nou wè, men prezans ou plis enpòtan pou mwen cheri. Epi, m anvi wè w, m anvi wè w anpil, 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 anpil cheri, silteplè fè m wè w. W ap vini? Ok cheri, nan 4 è cheri, 4 è. M ap vini. Ok cheri. Di mwen sa w ap fè la. W ap manje? Ban m ti manje an cheri. W ap pote mwen? Anben ok cheri, m ap pase. Anben cheri, m ap voye adrès la ba ou pa SMS. E m ap tann ou tande bebe. Ok mwen bizou. Mwa. Waw waw. Bon la e. Kounya la fòm ta rele ti mesye yo m di m pap ka kwaze nan moman la non men fòm di yo e pou sa monchè. Yo BIC man! Kote w ye la frè? A lakay la m ye la wi tò. Yo men sa w konnen gen la frè wè moun m tap pale w avan yè a. A m tap pale a manzè la frè. Manzè di lap pull up sou mwen nan moman la wi frè. A monchè de mwen m di w monchè m pa ka ba w manti monchè de mwen m di w bagay wè tout bagay gentan ok frè. A men frè Dja dja met lòt nèg yo sou kou di nou pap ka wè nan moman la tande frè. A men dja a pale. Dja Kite m al tcheke yon bagay anndan lakay la la menm. Ou byen di w papa, e ou k koz tout sa yo rive w frè. Ou wè lè yo ba w konsèy ou bèdè pa pran yo tòg. Gon vye sistèm. Gon vye sistèm. E pa bliye menn, wè vi an baz, wè vi an baz. Li pa fè kado non baz. Wè gen chans ou kite ale baz. W pap janm janm rekwaze baz la nan vi ankò non. Sa fò. Wè janm di w lan papa. Oh m pa di w baz. Manzè kanpe yon fason avè m menn. Se paske m pa gen kòb nan moman. M ouvè liv jènjan m nan paj 52 baz. Kaka voye pi rèd. Ah, ou manke met aksyon men. Pa met aksyon, mwen wi yo di yo fè. M blese wi. Ah, ou fou menm talè w bro. Men mesye. Sa n ap fè menm pou jodi a? Sa k ap jere monchè? Ah, pa gen anyen n ap fè la. Vye gwòg sal la pou n al bwè. Pa koze anyen ankò. Jan m poko wè lòt nèg yo. Mè ti komik. Mè e black man. Sa koze. Se konnen se kat tcheke l t ale la. Fò m al bonjò. Ah, gad frè a. Jan m di w la, frè. Ah, frè m cho, frè black. Ah, m sezi bagay sa. M sezi, frè. Bèl ti fanm, bèl ti fanm devan letènèl. Black. E misye gen chans fanm tou, men. Misye Nèg sa yo pa vin, nèg sa yo pa vin isit senp non. Nèg sa yo baz, se wè w wè nèg sa yo pa vin dlo a sèl isi. Te gon ti mouchwa. Pi bèl blòdè ke nèg la frè. Ti mouchwa nèg la k ap travay pou li monchè. Sa yo krèm moun ou di m, m wè moun konn wè sou po pat, sou po savon li baz. Oh, fanm sa. Mechan dat. Anlè l bon, anba l bon. So, fanm sa pa manke anyen frè. Anyen. Li gen lajan l bèl. Ya. Gade yon bagay. Gade yon limyè ban mwen. Solèy la. Li. Bonswa bèl manman, kòman w ye cheri doudou kòkòt doudou monchè? On dirè w bèbè bèl manman. Men pou jan w bèl konsa, si w menm rache yon mo avè m pi bon jounen m ap pase wi bèl manman. An pasan ban m poze yon ti kesyon, ekskize m si m kanpe an fas ou wi bèl manman cheri a. Lè w t ap sot anlè w te tonbe atè a, pa t gen kòt ki kase, paske tip de moun sa e nan syèl m konn wè yo, paske w se yon zanj. A pale de sa, ban m di nou. Nou chita la, nou p ap regle anyen. Sèlman veye moun k ap pase pou n ap salye. Kòman sa? Men bèl bèl oh! Ban m di nou yon ti bagay. Nou pa gen travay pou nou fè lakay nou antanke jèn gason. An? Bon, bebe. Sèlman chita la, veye moun k ap pase, vale kleren, fimen sigarèt. Se sa sèlman nou pwòp nou menm. Nou pa gen anyen pou nou fè, nou pa gen rad sal pou nou lave. An? Sèlman chita veye moun k ap pase. Ou byen pale bèl manman, ekskize m si m te deranje w. Pou kòmanse, wi m gen rad sal m lave. M ta pral mande w prete yon lavadòl men domaj m gentan stil ou, fòm ou, ou pa gen bagay sa yo lakay ou. Jiskaprezan m santi w ap lave abatwe. Sa se 1. Ou wè ban m di w yon bagay, m rele w la epi m te ka di w m gen manje lakay la, si w ap manje m ba w ti kal. Kote w grangou an, bay la tande cheri a. Ou mèt fè wout la ale paske aransèl pa fè ragou ni bouyon e soup sa fè. Dakò bèl manman? Non, nou fin pale. Non, ou pa bezwen di m li non. Ban m di w yon sèl ti bagay pou m di w. Moun tankou m pa t ap janm ka prete w lavadòl. Ou tande sa m di w la? Moun tankou m pa t ap janm ka prete w lavadòl paske se yon grapya, yon po rap ou ye. Bon pa gen. Epi. Bon. Zorat mawon. Bon ou li yon fanm ou ye la. Ay fout. Ale. Ay zòzò la. Kala zazay. A la pwochèn. Ou jwenn madan boukan gran ri li ye. Wi. Madan izo wi frèm. Lokolo bòsyòm. Gad figi ah. On bèl blòdè tankou m. Mezanmi. W ap ret nan sa w ye a. Jiskaske w mouri. W ap toujou ret nan lavabatwèl. Ti grimas. Demwazèl la poko rive toujou. Mwen pa eseye rele l mwen. Shit. Telefòn nan pa sone. Bonswa, enchante. Waw, trè bèl ou cheri. Cheri, sa w gen w move konsa menm? E pa de ti malandren m wè devan la. Yo wè m ap pase, yo vini yo mete nan lavi m. M pa menm rekonèt yo menm. Chita deyò ap vale kleren, sa sèlman yo pwòp. Men sa k pase? Yo annik wè w sèlman, yo tonbe joure w. Wi, konsa yo ye. Depi yo wè yo chita deyò a la, depi yo wè yo bezwen vale kleren la, yo bagay. M pa nan bon sans mwen la menm cheri. Jodi a pa gen cheri la. M pa nan bon sans mwen la menm cheri. Cheri, nèg sa yo, ki nèg yo ye menm? An fè yo fèt? Non. Mwen sa raz cheri, sa raz anpil menm. Pou yo just wè w senpman li tonbe pa nan pil san ke w pa di yo anyen. Ou kwè nan sa w di a cheri? Wi cheri m kwè ladann. Cheri m pa vle nan manti men pale m kare. Cheri poukisa m ap ba manti tann dat m ansanm avè w a m konn ba manti deja an? Non. Cheri ann pale de sa, ann kite sa. Lòt jou Diana vin lakay la li vin chache yon kòb nan men m. Konbyen fwa m di w konsa m te achte ti rad sa. M te achte l nan men Diana, ou pa janm ban m kòb la pou m bay, ou pa janm ban m 300 dola pou m bay. Cheri, relax baby, ann chita. Ou wè tout sa ap regle. Wi bebe, ou pa ka vin kote m, ou vini tou fache. Ou pa di m kòman nou ye konsa. Ou di m non, nou te pa konsa. Yo. Cheri, mwen di w mwen sot lakay mwen la, byen sou fòm. Kounye a yo vini, yo vin gate san mwen. Ok. Cheri, men yo, men malandren yo sot met nan lavi mwen an. Ah, ou, ti mesye sa yo, ah, gen men. Mwen, mwen konèt yo, men yo chita pran lari a vale kleren. Oh, e pa e te zanmi w yo te ye? Hein? E pa e te zanmi w malandren sa yo te ye ap vekse m konsa? Kòman w t ap santi pou gen madanm ou la, hein? Poze bebe, chita, chita, chita. Ay, di w gentan chanje fanm ou menm. Avan, avan, wa Diana. Mesye, mesye. Kounya la w gentan. Mesye, silteplè, mesye. Kisa? Antoulèka, m pa pèdi non, frè m. M t ap mande yon vye kraze l t ap fè se. Ah, nan baz ou, eh. Mesye, mesye, mesye. Woy. Tande, mesye. Sa va? E frè m li, mesye. Oh, pou lavi, monchè. Ou pa di madanm ou pa janm fè w zanmi w moun. Men lè n nan lari a, mesye, yon bon jan pou n ye. Kòman w konn ye? Gade misye konvèti mesye. Sa pa bon serye kounye a. Ou serye wi. Kòm mennaj ou pa ka pale, sa pa enpeche m, sa pa enpeche m renmen, ok? Sa pa enpeche m renmen. Nou menm menm, n ap mache nan lari a, nou pa gen fanmi, nou pa gen manman, nou pa gen moun, nou pa gen moun. Ey, m ap di Diana sa tande. Ou gen 3 timoun. Mesye, mesye. Fè lakak. Ben, m te konn anwo anpil wi men. Oh, pa fè sa mwen, pa zozo m wi. Ah mwen pa se kaka monchè, konsa men ou wè moun nan lari ap blaze moun son. Yo sa gen yon konn jan nou abitye fè la. Lè w fin byen kraze fè m pase. E fini wi. Fè m pase. Pa bliye, dezyèm tou. Dezyèm tou mwen. Ou konprann non, tou preliminè. Tout bagay nèt. Bèl manman, adios. An cheri a de chans moun sa ou pran pa hein. Cheri, nèg yo pa t rekonèt ou e pa fòt nèg yo tou bebe. Men sèlman yo pa vle rekonèt yo moun yo wè yon moun ap pase epi yo met men lavi moun nan. Bonswa. Oh men yo tounen ankò men malandren yo tounen ankò. Malandren yo tounen ankò. DG kontre man ti ka ba eskize wi. Zana, men mari w wap mande mande m pou li men mari w. Ah ou te gentan gen lòt fanm la? Li menm tonbe la male. Mesye, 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 m pa konprann. Na pale! Na pale! Ou gentan gen lòt fanm? De mesye yo annik pran yo vin la, ou gentan konnen se vre, cheri, demwazèl la pa renmen mwen. Ehey! Sa w di a? Sa w di a? E pa madanm ou m ye? E pa ou menm ki t achte rad kredi nan menm ki pa janm peye a? Ann ale. Hey! Gad sa mawozo a fè m, gad on pwoblèm. Hein li pran fi fi a pa menm bèl fanm menm deja hein gad sa mawozo a fè ebyen mawozo a peye lajan map tann li map tann li lè lap vin lè lap vin lakay la m pral met pou li e ti zanmi mawozo yo gen la m pral met pou li tou map di nou frekan nou paka wè 2 moun ap pale pou nan chache madanm moun nan m pral met pou yo.